Gen dè enfeksyon ki konn koupe pye espèmatozoyid la. Ki fè ke gason an ejakile yon kantite sifizant de espèmatozoyid o nivo di vajen de sa fam pou ke li ansent fi a, men espèmatozoyid sa yo pa ka deplase paske jèm nan ou ankò enfeksyon sa koupe pye espèmatozoyid la. Yon spèmatozoyid se yon eleman ke gason an depoze nan vajen lakay fi a, ki gen de pakou pou l fè. De vajen an, pou li pase, pou l travèse lorifis sèvikal, sa nou rele kòl matris lakay fi a. Li pral travèse la kavite iterin. Pou l ale nan twonp lakay fi a, pou gwosès la li menm li fèt. Paske nous sommes tous nés au niveau de la trompe. Nou pa gen okenn moun ki fèt nan matris. Tout moun pran nesans atravè twonp lakay fi a. Epi aprè pou nou migre, pou nou desann, vin nan matris la pou n al devlope, epi pou nou vin aprè 9 mwa pou nou soti. Sa vle di sa pakou? Wi, sa se pakou nòmal la. Mentènan, genyen de espèmatozoyid ki anòmal, ki genyen sa k rele w, paske nan espèmatozoyid la w ap wè li gen yon ke, nou menm nou rele l nan langaj syantifik pa nou, nou rele l flajèl, men nou rele l, moun komen yo ka rele l ke. Se li k pèmèt ke li fè mouvman an, si w pran plim sa pa egzanp, nou ta ka idantifye l kòm yon espèmatozoyid, tèt sa se ladan l ki genyen materyèl jenetik la, sa n rele ADN, ARN, eksetera, sa se langaj pou moun ki nan medsin yo, se yo menm ki pote mesaj ki pral, ou ankò tout eleman ki pral konstitye moun nan. Mentènan, pati sa a ke nou rele ke a, se li menm ki pèmèt ke espèmatozoyid la fè de mouvman pou l deplase de vajen etan pou l rive. Tankou son sèvo lan. Vwala, pou l rive nan twonp lakay fi a. Konn gen de moun ki gen pwoblèm, gen de enfeksyon ki konn koupe pye espèmatozoyid la. Ki fè ke gason an ejakile yon kantite sifizant de spèmatozoyid o nivo di vajen de sa fam pou ke li ansent fi a, men spèmatozoyid sa yo pa ka deplase paske jèm nan ou ankò enfeksyon sa koupe pye spèmatozoyid la. Pa egzanp, le chlamydia. N a gen pou nou pale de nan yon emisyon lè n ap pale de enfètilite pou nou eksplike kisa k ka rive. Mentnan chlamydia ki se yon jèm, e chlamydia trachomatis ki se yon bakteri, li konn koupe pye spèmatozoyid sa yo. Menm kan de fason sifizant, mesye a depoze yon semans, yon kantite de spèmatozoyid nan vajen an, 150 milyon pa egzanp, gen posibilite pou yo ta ramonte ale nan twonp lan pou y al rankontre ovosit la pou gwosès la fèt. Moun ki gen enfeksyon sa a, chlamydia, li koupe pye l, donk moun sa a, li vin tonbe nan yon tablo de enfètilite, li p ap ka fè pitit. Men sou konbyen mwa enfeksyon koupe pye spèm lan la? E lakay gason an? Non, lakay fi a. Lakay fi a. Non, se lakay gason an li fèt la. Pa lakay fi, pa lakay fi a. Anfen nou di, spèmatozoyid la tou sòti, tou koupe? Li tou koupe. Tou koupe. Pye a tou koupe. Sa nou rele flajèl la, li pa ka deplase. Men konn gen yon lòt gwoup de espèmatozoyid ke pye sa a, sa nou rele flajèl la ou ankò ke a, li pa koupe. Men materyèl jenetik ke l pote a, li ensifizan nan tèt la. Li gen posibilite pou l deplase, li rive, men lè l rive, kantite de materyèl ke l pral pataje avèk ovosit la ki konplè li menm nan, li ensifizan, ebyen li koz ke fi a li menm li avòte. Lè sa nou rele de koz kwomozonik ou ankò de koz jenetik. Sa se premye gwoup de, alò premye eleman ke nou menm nou konn enkrimine lakay yon fi ki genyen yon avòteman prekòs. Men kisa pou yon gason fè? An nou pa, kisa pou yon gason fè pou l ka trete tèt li, dòk la? Pou spèm nan pa koupe. Sa nòmal. Pa gen okenn gason k ap konnen ke spèm nan li anòmal si e sèlman si li pa ale wè yon medsen, li pa al konsilte. Ki medsen pou l wè menm? Chez nous en Haïti li sipoze wè yon urològ. Urològ la se medsen ki okipe de kesyon urolojik lakay gason an e ki kontwole nivo de spèmatozoyid lakay gason an e pou l di ke èske li nòmal ou pa atravè yon egzamen ke nou rele spèmogram. Ok. Donk, spèmogram nan, nou pwofite mikwo a pou nou eksplike moun yo, se yon ti laponyèt gason an bat, epi li voye, li voye a etan, l ap depoze semans sa a, spèm nan nan yon bokal, l ap remèt li a teknisyen laboratwa la, ki pral fè tès la pou yo fè dekont la. Pou l bat laponyèt? Se laponyèt pou l bat pou l fè egzamen sa a. Men li pa ka bat laponyèt la, dòk la. Je suis désolé. L ap mache a madanm li. Eben bon, wi. gen de laboratwa, pa egzanp, si moun nan vini nan Delta, nou gen yon ti chanm nou prete moun nan pou li fè bagay, epi. Kot chanm sa ye, dòk? Anlè a? Pou moun nan fè bagay, epi nou ba l yon bokal pou l tou mete l pandan l pral voye, e ke li tou retire peni an, li fè epi li mete l nan bokal la. Gen nèg k ap fè nenpòt 3 ke anlè a, k ap gentan retire peni an. Non, nou di nèg la, bon, isi a pa yon otèl. Atansyon, se yon lopital. Donk, dikou, Pou gason an trete, fò l al yon irològ. Paske, Egzakteman. Wè sijè sa, nou pa ka kouri avè l. Ou ka konprann. Gen pafwa, gen anpil fwa nan sosyete a, dòk la, se fi yo bay pote chay lè yon koup pa ka fè pitit. Monchè, E poutan, li konn nan gason an. Byen si, n ava genyen pou n pale de sa, enfètilite. Si nou pran l de fason jeneral, n ap di enfètilite tou kou. Men si nou pran l de fason separe, nou ka pale de enfètilite maskilin, gen enfètilite feminin. Sètadi ke gen pwoblèm lakay gason, gen pwoblèm lakay fi. Mezanmi! An donk la, e kòmsi lè de moun renmen, lè de moun marye, e kòmsi se gwo risk yo pran, yo pa konn si y ap ka mache non. Non, se le hasard ki pòte bagay yo dèfwa. Lanati pote yo, li fè ke majorite moun yo, yo konn genyen sa k rele w posibilite pou yo menm yo fè timoun ansanm. Men fò moun yo konnen tou, gen yon gwoup de moun ki konn ap goumen, yo pa ka gen pitit. E gen de koup ki rete, menm lamedsin bat ba devan koup sa yo, yo pa jwenn rezon ki fè ke moun yo pa ka ansent la, yo just pa gen timoun. E w ap sezi wè, ann kite sa pou yon lòt sijè. Paske w ap sezi wè gen de moun, gen de fi ki ansanm avè w la, li pa janm ansent. Medsen gen dwa fè tès ni pou gason ni pou fi a, yo oke, li pa janm ka gen pitit. Epi fi sa a kite w Fernando, li vin ansanm avè m, epi premye relasyon m gen ansanm avè l, li tonbe ansent. N a va gen pou n pale de sa, sa se yon lòt sijè.